Jèn gason, men sa pou w konprann menn, pa bay tèt ou pwoblèm pou yon fanm ki kite w, ki pa ret sou w, eksetera. Sa yo pa pwoblèm, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Men sa ki pwoblèm nan, poze tèt ou kesyon, poukisa m pa ka fè yon fason pou m fè plis kòb? Men poukisa pou w bay tèt ou pwoblèm? Poukisa m toujou razè? Poze tèt ou kesyon sa, èske 30 tan ap pran m kay paran m toujou? La ou se bon pwoblèm. But, bay tèt ou pwoblèm poutèt fanm kite w, eksetera, bagay sa yo pa big deal. Poze tèt ou kesyon sa tou man. E sa k pwoblèm nan? Poukisa m pa ka avanse nan vi m? Kidonk man, ki mele w yon fanm pa ret sou ou? Gen bagay ki pi enpòtan nan vi w man. Gen lajan pou fè nan mond sa. Yo, ou gen tèt ou pou edike, ou gen kò w pou travay sou li, mantal ou, eksetera. Fanm nan kite w, ki mele w? Li pa ret sou ou, ki mele w? Pa bliye, plen pwason nan lanmè a. Fokis sou tèt ou an premye, met tèt ou avan tou. Jèn gason, m ap toujou di l, reveye w.